mèsi. A si w vle pou di m mèsi. M vle pou pa di m manman Jimmy li gwosye m paske m konnen sa m ap vann. Kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Tout moun nèt. Bon mwa oktòb, menm lè m di nou li an reta, bon, men m di nou kanmenm. Avan m al dòmi, kisa m vin raple nou? Konprime avèk siwo an, tout nèt disponib. Ou ka achte li nan nimewo m 954 931 54 21. Ou ka achte li nan TikTok Shop. Ou ka achte li nan website mwen an ki se manmanjimmystore.com. Nenpòt kote ou achte l, se mwen menm k ap jwenn li. Nou pa bezwen pè, se pa scam li ye. Kisa konprime ap fè ou? Ou pran li le maten avan w manje oubyen aprè w manje. Tou siwo an menm li fèt a maka, li fèt a fenugrèk. Li gwosi ou, si w strese, m pa bezwen konn sa k ap fè w strese, tout moun nèt gen strès. W ap travay, ou pa janm ka wè gwosè, ou pa ka manje, bouch ou pa bon, ou ka pran li. Gason kou fi ka pran li. Jèn fanm menm jan avè m, bèl fanm menm jan avè m, tout moun nèt ka pran li. W ap pran li, l ap gwosi w. M di w sa, wè m di w 2 semèn, avan 2 semèn, m vle pou w pa di m.